Tande mèt Bone sa fò m pridan wi papa. Wi men. Ou konn figi a zo men, yo ka pran m pou bandi wi men. Sa w ye, bon bandi w ye? Oh non monchè paske m fè cheve a monchè. Prestans m ap mete monchè. Yo kounya si w pa gen prestans baz, ou p ap jwenn babi zuzu non frè. Ah medam yo fwa kèvè nan lari a wi. Fè tenten, fè tenten. Ou pa wè kounya, ou pa wè kounya e bab k ap mennen bab. Sa yo rayisab. Sa yo p ap grandi. Sa w pase pou kò yo menm? Men, pa pase pase anyen non men. An ou fè sa tout don an? Sa tout don an, men pa w p ap grandi non frè. Ap grandi monchè ou pat konsa monchè pat konsa ou te ye ou te konn ye konsa humm lèm te gen 15 ans ou te konsa humm Ah pa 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 grandi frè. Lèm te gen 16 ans ou te konsa humm. Humm kisa Mwen pa di mwen sa poutèt ou lan trèt konbyen tan la e sa fè ou konsa? Pa trèt li monchè la 20 monchè. Oh m pa pa m pa M ta 30 m konsa monchè m tap tiye tèt mwen monchè. 30 wi men. Kisa? Se ti bagay pou achte. Oh, sak gen la mesye, sak gen la? Koze atis la. M pa kwaze nou menm non mesye. Le grand prestans, le grand prestans. Toujou rèd nan game wi. Non mwen m baw respè w la. Non nou ba w. Misye. Non, ou konnen mesye, ou konnen nèg ap fè efò. Sa m konnen m gen la mesye. Avan yè frè. M pa manke cho frè. Kòman sa? Ou konn ti fanm m ansanm avè a, ti fanm wouj la. Ti fanm wouj cheve long nan men, Tacha men. Men tèlman w gen fanm tou frèm. Non, yo fò je, yo, banm di w, a kisa w benyen? Ki a kisa m benyen men? Tout bagay la mesye e pa dyalòg li ye mesye. Ou pa men pil blòf sa, sa ou tande a byen rapid ou bon sou moun nan wi men. Ou pa, e pa sa medam yo renmen hein? Rete Depi w di w ap, oh, depi w di w ap travay, pa yon lòt bò, byen rapid yo vide sou ou wi. Oh, ebyen, ebyen n ap travay monchè. Bon, ou pa janm bay bab ou te bezwen pouse, bon ou te bezwen mete, bogòs ou te bezwen, ou te ka di sa tou menn. E bagay la e dyalòg li ye. Nan ki travay m ta di m ye la? Tankou la m te ka. E pawòl monchè, bagay konnen gen kòb monchè. Hein? Sa w tande yo di w ap travay nan bwa ana, byen rapid yo vide sou ou. Oh, bwa ana, m pral bwè byè. Ah, bon, oh. M pral bwè byè nan bwa ana. Byen pase frè. Byen bat. Ou di m manke cho, kòman, kòman m manke cho? Yo, pandan m ap pale a manzè konsa, pandan m sot lakay li konsa, m sot byen trip bagay sa, epi m ba l yon dyalòg. M di a cheri, ou konnen, kay ou prèske bout bagay sa yo, m ap peye kay la pou ou. Oh! Manzè kontan monchè, m ap peye kay pou li. Epi m di l li gen pwoblèm telefòn, pou m montre l kote m pral bon sou li. M di l m ap achte yon iPhone 50 pou li. Oh! Lè m di. An kounya la Billy nan bagay sa w la. M di iPhone 50, manzè di m a non, pa gen iPhone 50 cheri. M di a cheri, yon bèl tankou yon iPhone 50 m achte pou ou. Li di non, li di achte yon 11 pou mwen pito. M di kòman 11 ou vle m ap achte 11 lan pou ou. Epi, pandan m ap pale avè l konsa, pandan m fè yon vire dèyè konsa, fap! Lòt fanm nwa, ou sonje lòt fanm nwa? Sa m te vin ansanm avè l lakay la, lè l t ap trip sou mwen an. An, vye ti fanm kout la. Wi, fanm kout la, ba la. Yo, pandan m vire konsa, m wè l. Ou konnen m te gentan ba l yon blòf deja tou. M te di m ta pran fèmen kay pou li. Epi m te di l tou m ap achte yon iPhone ba li tou. Menm kontak m te. Ou lage chat. Oh, sa vle di ou ba yo toulède a menm pawòl. Menm pawòl! M tou lage pye m. M pa konn sa k pase annapre. Si li n ap kenbe dyalòg sa tou tande. iPhone 50, iPhone 50, m ap travay nan Brana. Se yon lòt kote w ap travay monchè, nou pa ka travay menm kote. Men kòm il fo, kòm il fo menm. Bon si m te jwenn kat menm, m met kat nan bous mwen bagay sa yo di, sa se kat de kredi bon. Yo tonbe nèt depi w di w gen kat de kredi sa vle di lè w sòti. Non, non, fò w avè nou pi souvan. Pou ba nou kou yo men. Ban nou ti dyalòg la mwen se nou menm. Mesye w konnen. Fò w vire mesye m pa ka ret la nan baz la. Kounya la kote w pral fre konsa la menm. Anba m ap desann la frè. Mesye ah m kontan wè nou mesye ah. Bon bagay. Bagay yo chanje bagay yo chanje. Mesye n ap ale. Plis respè frè. Mesye, Billy pa konn koze non baz. Mwen ki konn pale franse m pa janm konn bon bon de fanm non. Hein? Pwoblèm. M konn vèb mwen wi. M konn vokabilè m wi. Pa voye ti mawozo a sot andeyò frè m. Mwen menm nan brana m ap travay. Kòm il fo frè m. Ah, kòm il fo m ap travay. Bonswa bèl demwazèl. Bonswa. Sa va? Wi, sa va. Ki mirak? Oh, kòman ki mirak la? Non, paske a chak fwa m ap pase la, m toujou wè swa ou sou balkon. Ah wi, m pa vrèman rete nan lari an. Oh, ki mirak, ou vin pran yon ti van la? Wè, gèlè chans pa m jodi a? Gèlè. Mezanmi, sa k fè w bèl konsa menm? Bondye k fè sa. Mezanmi, apre sa tout bagay anfòm sa? Wi, tout bagay anfòm. E ou menm tout bagay anfòm tou? Tout bagay anfòm gras a Jezi. Ok. Oh, kounye a sa w t ap fè? W ap tann yon zanmi la oubyen? M ap tann yon demwazèl ki ap soti anba, k ap vin kote m, epi m tou kanpe la m ap tann li. Men, an palan de sa, ou vrèman bèl pou sa. Ok, mèsi, ou di sa deja. Ok. Men ou konnen, waw, a chak fwa m toujou wè w nan zòn nan, mwen pa janm gen chans pou m ta kòmsi rapwoche w pou m ta pale ansanm avè w. Men m panse jodi a se yon gran jou li ye pou mwen, paske mwen jwenn privilèj sa pou m ta pale ansanm avè w. Ok. Paske, waw, m toujou kòmsi ta vle pale ansanm avè w, men domaj m pa t janm jwenn chans lan. Men jodi a, m panse jodi a m ap tou jwenn chans lan. Ok. An palan de sa, se kijan w rele? Néhémie. Non pa m se Billy. Ok, anchante Billy. Anchante Néhémie. Wi, an palan de sa, ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn non. Oh, yon bèl timoun tankou w pa gen telefòn, cheri? M pa gen telefòn, sa ka rive m pa gen telefòn. Oh, sa k fè sa? Moun lakay ou oubyen kèlkonk, oubyen kòb ou pa gen pou achte? Non, m jis pa gen telefòn. Ou jis pa gen telefòn? Men m pa gen pwoblèm pou m itilize. Non, m pa gen pwoblèm, cheri, men m pa kwè yon bèl timoun tankou w pou pa ta gen telefòn, cheri. M pa gen telefòn. Men si toutfwa m ta vle gen kòdone w kounye a la, en, kijan n ap fè pou n ka toujou pale? M pa konnen. Ou pa konnen? Non. Kòm ou bèl timoun tankou w, cheri, ou pa sipoze pa gen telefòn, cheri. Mwen menm, kòm yon moun konsa m ye, mwen m toujou vle ede moun nan yon sans, m ap fè w kado yon telefòn, cheri. W ap fè m kado yon telefòn? Wi, m ap fè w kado yon telefòn. M pa gen pwoblèm non. Men m ap fè w kado yon iPhone 50.